Yon gran bonjou avèk tout fanatik Mayko Design e jodi a n retounen e pou yon videyo ke n te pwomèt ke n t ap lage se kòman ou kapab e fè lajan avèk WhatsApp ke w ap itilize. WhatsApp kisa l ye? WhatsApp se yon aplikasyon e m te kapab di e ki plis itilize nan mond lan. Se yon aplikasyon e ki trè itil e pa rapò avèk WhatsApp, anpil, anpil, anpil bagay ke ou ka fè ke ou menm k ap gad videyo sa, an swa ke ou pa konnen. Men jodi a se sa m vin moutre w. Nou vin moutre w kòman ou kapab fè lajan avèk WhatsApp pandan w ap ekri avèk yon zanmi w, pandan w ap ekri a zanmi an e menm w ap fè lajan san ke zanmi an li menm li pa konnen. Pou n fè sa, nou ap mande avèk ou menm ki vizite nou pou la premyè fwa, mete sure ke ou abòne avèk paj Mayko Design la, w ap wè anba, w ap wè yon bouton wouj ki make s'abonner, w ap jis klike sou li pou swiv chanèl Mayko Design la. Nou p ap mize, nou pral kòmanse kòman ou kapab ganye lajan avèk WhatsApp, pa sèlman WhatsApp, men plizyè lòt rezo sosyo, Facebook, Twitter, Instagram. Ann ale! N ap rive sou paj sa, sou sit sa ki se Adfly, e se yon sit ki pèmèt ou ganye de lajan pa rapò avèk de link. Pran sans sa byen, pa rapò avèk de link. Yon fwa ke m met link lan la, m pral montre nou sa. Men avan, w ap mande pou kreye yon kont, w ap klike la, w ap klike sou inscrivez-vous. Inscrivez-vous, epi w ap klike, w ap mete non. Mete non. John Michael. Ok, w ap mete adrès email ou. Mete non. Michael. John. Ok, yon fwa ke mete non, non itilizatè, li sipoze li twò piti, John. Ok? Pa bliye pa ba l espas, e non itilizatè a li menm li sipoze kole. Apre sa la, e sa se link, ok? Si w ap itilize website, ou ka pran website, men si se pa link, w ap klike pa link. Epi la, n ap klike la, n ap bezwen modpas. Ann mete yon modpas, swadizan, ou ekri yon modpas. Yon fwa ke n kreye modpas la, nou prale e n ap mete menm modpas la ankò. Yon ti erè. Ok. N ap remete menm modpas la ankò. Ok. Vwala, kounye a la, n ap verifye pa yon captcha. Captcha sa, se pou verifye ke nou pa yon wobo. Pou kapab pwoteje editè e k ap sèvi avèk tèm, sit sa. Yon fwa ke n ap klike la, nou genyen, n ap ekri jan n wè l la. P, H, T miniskil, T majiskil, G, R. Si tout fwa ke ou ta mal ekri l, ou ka aktyalize l la, ou ka rafrechi imaj lan, y ap ba w yon lòt pou ekri. Ok? Accepter les termes et les conditions epi rejoignez nous. Ok? Nou klike. Yon fwa ke klike, yon fwa ke ou klike, w ap wè yo di w ke adrès la li menm, mwen genyen l deja. Sa ke mwen gen yon kont deja. Yon fwa ke klike, ou prale sou bwat email ou, y ap voye yon mesaj pou ou nan bwat email ou, kote ou pral klike sou li avèk yon kòd sekrè. Kòd sekrè y ap ba ou nan bwat mail la, verifye. Si w pa ta jwenn mail la, ale nan spam nan bwat mail ou a, sa ka rive mesaj la vin jwenn ou kòm spam. Ou prale nan spam nan bwat mail ou a, epi w ap klike sou li. An montre w kijan pou ale pou wè verifye. Ok? Yon fwa ke w rive sou email, w ap klike sou more. Epi ou prale sou spam. Wè li? Spam. Epi ou klike sou spam. Epi w ap gade la w ap wè Adfly welcome. Sa vle di account confirmation. Epi w ap wè kòd sekrè a tou. E y ap ba ou avèk kont tout sa. Ok? Apre sa, nou prale. Yon fwa ke fin konfime link lan, n ap retounen sou paj lan, epi nou prale nan koneksyon. Pou n konekte, n ap mete adrès email la oubyen non itilizatè a, modpas la, epi n ap di se souvni de moi, epi n ap di koneksyon. Yon fwa ke n konekte, m pral montre nou kijan e Talè. Toujou verifye pou nou wè si ke nou pa yon wobo k ap konekte. Se nice. K A 6 S E F. Ok. Rapid vit, m konekte. E si n ap gade la, n ap wè m gon total views de 17, epi m gon gen total de lyen 495 e santim ke m fè. Ok? Ann ale, si n ap gade la, pou n fè li trè senp. E pou n fè retro lyen an, pou n pataje l sou WhatsApp, pou n gen kòb la, m pral montre nou kòman. Si n ale sou sit sa la, ki se www.mycodesireht.com. mycodesireht.com. Ok? Rapid vit nou rive sou mycodesireht.com. Yon fwa ke nou rive sou Mycodesire, yon fwa ke nou rive sou Mycodesire, nou gen devwa pou nou pran link Mycodesire la. Sa se egzanp ke m ba ou, ou ka fè la nenpòt link, ou ka fè yon link. Wè, vin klike sou sa pou nou wè kisa ki gen nan link sa. Egzanp, m pran link Mycodesire la, m kopye l, epi m ale sou sit lan, epi m vin la, m kopye link mwen an, m kole l, epi m klike sou redwi. Yon fwa ke m redwi l, m kopye link lan kounya, m pral pataje l avèk zanmi m yo. Kounya la, m pral pran link sa, m pral mete l. Wè lè m fin pataje link lan a zanmi m yo, zanmi m yo lè yo klike sou link lan, ap gon piblisite k ap pase avan yo rive sou paj Myco Design la. Swiv byen. Ap gen yon piblisite k ap pase avan yo rive sou paj Myco Design la. Ann wè. Epi m mete link lan la, epi m di enter. Ou pral wè pral gon piblisite ADFly, men ni. Pral gon piblisite ADFly e k ap pase. Men ni, sa se piblisite ADFly k ap pase pandan 5 segonn. Yon fwa ke l fin pase, men piblisite a, kounye a la, m ap inyore moun ki klike sou link lan, li gen devwa kounye a pou l inyore piblisite a, pou li ale sou paj Myco Design la. Oubyen, si l klike sou piblisite a, kounye a la ou menm ou gen yon santim de pli. Ok? Egzanp, la klike sou piblisite a, nou gen yon santim. Kounye a la, li gen devwa pou li inyore piblisite a, oubyen l ap gade anlè a la, e ki pa parèt la, l ap pa gade la, l ap pran yon piblisite k ap di, pase lanons. Yon fwa ke pase anons lan, kounye a la, l ap parèt sou home page an. Si n ap gade byen la, nou pral wè l. Ok, pasyante pandan 4 a 5 segonn pou w kite anons lan. Ok, sa se anons lan ke yo bay la. Ok, men anons lan, sa se yon website, kòm anons. Epi nou klike sou pase lanons, kounye a rapid vit w ap refere avèk paj Myco Design la, yon fwa ke w pase anons lan, rapid vit ou gentan fè kòb, ou gentan ganye 2 santim. Ok, ou gentan ganye 2 santim pa rapò avèk link sa m te ba ou a, ou pase. Ou pral gade nan deskripsyon an link m pral ba ou pou vin sou sit lan, lè w vin sou li w ap wè gon santim e gon piblisite k ap pase avan w moute sou link lan. Men si w enskri avèk New visitor. Si w enskri avèk link sa m pral ba ou nan deskripsyon an, w ap gen aksè pou genyen omwen on kòb alavans. Ann swiv. Ok, m gentan montre kòman pou n fè retro link la. Si n ap gade anba la, m genyen 12 vizit sou link sa ki ban mwen 209 santim, m gen 4 sou sa ki ban m 74 santim, epi m genyen 1 sou sa ki ban m 6 sa, sa dènye anba a, m gen 0. Ok? Total lyen, m gen 17, total santim, m gen 447. Imajine w si w se yon bon youtubè oubyen w se yon bon moun ki renmen pataje link, donk ou ka fè pataj de link de ve, e vin jwe jwèt sa avè m. Epi moun nan klike sou li, epi moun nan al jwe jwèt la avè w sou Facebook, avan l al jwe jwèt la avè w, ou gentan fè santim. Sou ki website èske ou ka monetize avèk? Apa de WhatsApp ou ka pataje link sa, apa de lòt rezo sosyo Facebook ou ka pataje link lan, èske ou kapab monetize WhatsApp ou, website ou avèk sit sa, avèk aplikasyon sa? Èske ou ka monetize website ou? W ap jwenn repons sa nan videyo nou gen pou n lage touswit lan. W ap jwenn repons èske w kapab monetize sit ou, èske w kapab monetize paj Facebook ou avèk li menm. Men, mwen moutre nou pati sa ki se retro lyen, kote w ap pataje yon lyen epi w ap ganye lajan sou Facebook. N ap mete link lan pou ou nan deskripsyon an, w ap klike pa rapò avèk link m mete pou ou nan deskripsyon an, epi rapid vit ou pwale ganye lajan depi jodi an, kreye kont ou epi pataje link. Avan nou moutre, nou pral moutre w yon bagay ki trè fasil pou wè konbyen kòb ou ganye a chak banyè ke w mete sou website ou. Ann ale si n tape banè ADF ADF pwen la. Konsa. Ok, nou rive sou paj sa la. Nou pral gade pou nou wè konbyen kòb e ou ganye nan ki peyi e a chak zòn. A klike la, banè piblisitè. Lè nou rive sou banè yo la, si n ap gade Etazini, nou gen 31, 29 dola. A, si w gen yon moun Etazini ki klike sou piblisite sa, imajine w. Nou pral gade, e sa se pou website. Nou pral gade e pou Ayiti, m kwè Ayiti la. Nou pral gade, ann chèche Ayiti. Nou pral gade Ayiti. Sa se tout peyi n ap gade la. M ap mete link banè a pou nou, si n ta vle al verifye konbyen kòb pou peyi w la, peyi ou ye a, konbyen kòb li ye. N ap mete link lan pou ou pou al verifye konbyen kòb w ap fè nan peyi ou ye a. Ann ale, e Ayiti m kwè la, m kwè Ayiti la wi. Ayiti la, Ayiti la. M genlè pase l, m pase l. M pase Ayiti. Ok, men Ayiti, Ayiti se 1 dola 99 santim a chak klik. Waw, 1 dola, li bon. E 1 dola 99, m ale sou paj, m ale sou paj Tony Mix, m pran link Tony Mix lan, m kole PC, m kole epi m paste li, lè fini m voye l ba yon lòt zanmi, m di men sa Tony Mix lage, m voye ba yon lòt, men sa Woozyboi lage, men sa Mechanste lage, men ki aktyalite k ap fèt sou Mechanste aktyèlman la, men ki aktyalite k ap fèt sou Wendyy. Imajine w 1000 moun klike sou chak link sa m voye a, imajine w avèk 1000 moun, avèk 1 dola pwen 99 santim, waw se nice. Se nice. Mèsi avèk ou menm ki ap swiv videyo a, si w renmen videyo a pa bliye abone avèk chanèl la, like, kòmante, ban nou opinyon pa w, di sa w panse de Mayko Design, èske n ap fè yon travay ki orijinal oubyen n ap fè yon travay ki pa fè w plezi, èske w pa renmen tutoriel nou yo, kisa w ta vle nou korije nan tutoriel yo, e ban nou opinyon pa w, ki lòt website ou panse ou ka jwenn pou ganye lajan. N ap vin avèk lòt yo pou ou ke nou konnen deja, men nou vin moutre w sa k pi dous, ki pi bon e ki pi nice lan, avèk de link w ap ka ganye lajan. Pa bliye, ale sou paj Mayko Design la pou vizite Mayko Design, kote w ap jwenn tout tutoriel ke nou lage sou PSD, sou Photoshop, tutoriel sou teknoloji, oubyen n ap jwenn de template, de modèl Photoshop ke nou itilize, de modèl Photoshop ki disponib pou ou, w ap jis moute sou paj Mayko Design la, epi w ap ka achte l, si w ap soti yon mizik, w ap jwenn modèl sa yo, ki la pou ou, w ap jis 10 dola, w ap ka achte yon modèl PSD sou sit sa ki se mycodesignht.com, kote w ap jwenn link lan nan deskripsyon an. Mèsi avèk ou menm ki abone avèk chanèl la, mèsi avèk ou menm ki t ap tann videyo a, mèsi avèk ou menm ki pataje l avèk tout zanmi w. Mèsi, mèsi, mèsi. Mayko Design renmen nou, Mayko Design ap toujou travay pou nou, n ap ogmante kapasite Ayisyen, Ayisyèn parèy nou. Pataje avèk zanmi w, pa fè rasis, si m t ap fè rasis ou pa t ap konnen l. Sa vle di ke pataje avèk zanmi w, vin di men yon nouvèl videyo ki Mayko Design lage k ap enpòtan pou li. E paske Ayiti, yo fè nou kwè ke nou pa gen kapasite, se pou nou mouri pòv. Men, se pa vre, nou kapab fè lajan pa rapò avèk entènèt. Mèsi avèk ou menm ki t ap swiv videyo sa. Tchaw! N ap retounen pou yon lòt videyo. Se te Mayko Design. Epi, bye!